Ti John koupe sa mwen, tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Yeah. John, non, koupe sa, pitit mwen. Lage l? Yeah, koupe lage. Ou menm premyeman ou di m ou konn kot timoun yo ye. Ou konn kot yo ye, mwen menm ou wè se soufri m ap soufri paske m pa konn kot prezans yo ye. Men ou menm se yo ou ta dwe pase bay papye a, e pa mwen ki ta dwe resevwa papye sa. Lè fini bay sa, e pa mwen dirèk ki pou al, bon bay pèp t ap fè kounye a, men dosye sou pitit mwen gade mesye Joseph dirèkteman. Joseph, ak ti jounalis la, m te di ti fi a non! Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp, paske bagay la trè konplike. Se sèl mwen ki parèt Joseph epi ak sè a, sa m pral fè la, sa m pral di? Yon pa ka rann mwen sèvis avoka souple, silvouplè, nan konesans pa w. Pa ka rann mwen sèvis pou ta fè papye a rive jwenn yo pou mwen, m pa ta dwe gen dosye sa kenbe nan plat men m p ap dòmi, ap gen pwoblèm, pa e nou ki gen bon konprann. Se sou nou espri m poze. Sa w ka fè pou mwen nan mo sa la? Bon mwen m kenbe papye sa nan men m la, m ap fou avè l nan men m. Oh, gad lavi. Oh, gade medya, m ap gade tout bon, men Joseph, pitit mwen. Imedyatman ke. E li mansyone dan e pa pèp ankò. Tribinal remèt nou dosye sa, men nou pa dwe genyen l nan men nou. Fòk nou kapab transmèt li kote ke li kapab rive. Men, Gade vrèman mwen menm, anplwaye Joseph. Mwen se avoka. Aktyèlman, mesye dam yo gen pou yo transmèt lajistis. Pito pitit mwen pa t janm fè lekòl, te kite m te grandi nan sekle andeyò, sa pa ta rive la. Nono gade yon sezisman. Retounen nan kòb ou tande. Pito pitit mwen pa t janm fè lekòl, te kite m te grandi nan sekle andeyò, sa pa ta rive la. Bay la. Sa w di m la a? E kraze m dyòl li k ap tche l. Dyòl li! Efektivman vre sa, li gen yon pakèt reyalite wi. Men ou panse ke se lekòl la ki lakoz sa? Lekòl la depi ou konn li se sa k ta pou rive yo. Non, ou pa bezwen, ou pa bezwen, non, ou tande. Sa se yon lèt envitasyon li ye. Alò, aprè 2 sa sou twazyèm nan, y ap vin Se te sovaj sa kwè menm. Menm lèt envitasyon, e li k lèt kondanasyon. Non, paske, men kisa, men kisa k pase? Se paske li di, yo di ke prezidan gen kòb la nan men li. Se li menm ki di ke yo di. Alò, li menm l ap prezante epi l ap bay yo ki di prezidan gen kòb la. Oh, peyi Dayiti nan moman Otomatikman li fè sa, li p ap gen anyen k ap rive. On kote pa gon polis vrèman asireman pa gon polis, pa gon tribinal, pa gon avoka, pa gen. Gyèt! Sa fèk vini. M di w, sa fèk vini. Tann, kijan? Vrèman asireman pa gon polis, pa gon tribinal, pa gon avoka, pa gen. Pa gen yon jij k ap bay jistis. Non e kòlèg mwen li ye, e kòlèg mwen li ye, men tou senpleman ke mwen menm mwen bezwen konnen moun ki pa dèyè fo enfòmasyon osinon fo akizasyon ki ap lage sou do m nan antanke prezidan. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Mwen konte sou ou, m konte sou ou avoka, m konte sou ou kandida paske m konnen nou gen konesans pou sa, nou gen bon konprann, nou konn vire tounen. Si nou pa ede m sove karaktè timoun sa yo, ni yo menm ni mwen ap pèdi karaktè. Nèg serye tankou w wè mwen. Se jis pou yo prezante yo devan lajistis. Alò frè m, e konsole w, pa kriye paske se jis yon lèt envitasyon. Sa nan men nou, nan men Bondye, m ap tou kenbe papye a, nenpòt bagay ki pi grav na rele m pale, paske m pa ka janbe lòd nou, se anba anba nou ye. Ok, bon kouraj. Ebyen. Bon kouraj, bon kouraj. M trè kontan sèvi. Lavi pa di w kote l ap lage w. Sèlman prepare w. Istwa sa tris, men se verite. A 26 an m panse lavi m t ap pi an pè. Pase vye vi an verite sa pa t fè m pè. Kite lekòl al andeyò al travay tè ak etonman mwen jwenn yon fanm gade se pou li kè m Avoka ale sa vè nou rete nou wè nou wè kote l ye nou rakou. Non, e sa son lèt envitasyon ou mèt kalme. Ebyen frè m e lèt la si tout fwa timoun yo pa vini ou menm se pou bat pou gentan prezante w avan. dezyèm, ni twazyèm lèt la vini. Otomatikman, twazyèm lèt la vini, se dirèk, se arete yo pral arete yo. Ou pa ta believe that. Ou wè lwen papa. Men jan nou pa vle wè m nan, m pa vle wè nou menm tou. Wè, bon prèt pou toufe, ayisyen. Sa vle di ou ka prezante w, depi otomatikman ou prezante w, Si m ta rive ak lèt la, ou tande m ap di w sa. Si m ta rive ak lèt la, yo ap gade m la. Non, yo pa ka mete w nan prizon. Si m ta rive ak lèt sa, m ap reziyen m ap fè yo touye m. Sa w di m la? E kraze m dyòl li k ap tye l. Dyòl li. Si m ta tande yo ta sòti avèk yon pawòl ki pa rete m plen, m ap tou fè yo touye mwen paske m konnen peyi a pa gen jistis ladan. Nono gade yon sezisman. Retounen nan kòb ou tande. M ap tou fè yo touye mwen paske m konnen peyi a pa gen jistis ladan. Sa w di m la? Se grav wi. Se grav wi. Peyi a ou pa konn ki moun ki bandi, ou pa konn ki moun ki jistis. E m ka tou fè yo touye mwen paske m pa t konn nan pwoblèm sa yo. Men pwoblèm ki pase ke nou menm. Gad kote m rive jounen jodi a. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la a menm. John non koupe sa a pitit mwen. Lage l? Yeah, koupe lage. Yon sitwayen konsa, se li menm ki kapab bay lèd. Pou nou pa jwe ak figi yon sitwayen konsa. Yon vye peyi san jistis. Alò, se pa li menm yo, e pa non l ki nan lèt la. Mesye dam yo pa ankò pran responsablite paske yo lakay li. Piske yo lakay li, yo oblije kite lèt la, lèt envitasyon an nan kay kote yo rete a. Alò se papa yo jwenn, yo kite l nan men papa pou papa transmèt li a mesye dam yo. Men se pa non papa a ki nan lèt la. Alò si te non papa ki te nan lèt la ou te ka di sa se yon derespektan. E se yon lèt envitasyon li ye. Lè timoun yo majè, yo nan sosyete a, si yo ta fè yon zak malonèt, se yo menm ki gen dwa sibi ka, men se pa majè a ke te ka sibi pou li. Sa enpòtan. W ap byen pale la. Efektivman vre sa di ak yon pakèt reyalite. Non se yo menm k ap sibi zak yo fè a. Men se kote moun nan rete a se la yo gen pou yo pote lèt envitasyon an paske adrès kay la se ladann li ye. An nou konprann sa. An nou konprann bagay la se yon bagay ki senp. Paske bagay la trè konplike. Si pa gen jistis a di te gen jistis se bagay se sak fè bandi kraze peyi a. Woy! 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 Travayè! Bon wi e vre ye. Se vre, pa gen jistis nan peyi a. Non Ayiti pa gen jistis men Ayiti gen pou l gen jistis. M konte sou ou paske nan lin nou ye yo vre depi m wè ou dakò pou gen dyalòg m konprann ou vòt mwen ap toujou ka pou ou nan nenpòt jan paske yo tout lin m ap panse se yo menm menm ki nan kalbas tèt ou. Alò menm Joseph mwen vle pou Joseph vin senatè se yonn nan rezon m pa vle pou li ale lèt envitasyon sa otomatikman l prezante devan lajistis li menm l ap ka defann tèt li l ap pran avoka kidonk. L ap rete pou l vin itil peyi l. Men si l ale nan lòt peyi, n ap pèdi sèvo sa. Pè a, m kontan wi. Sere lèt la, si l pa gentan prezante l menm deja l prezante. Sa k nan tèt ou enpòtan anpil, sa k nan tèt ou trè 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 enpòtan. Epi toujou kenbe pwogram vye manje k ap pale a. Kenbe sa pa lage nou poutèt san manje pa gen nou. E mwen pwomèt ou sa. Lè m eli, manje ap fè kenken nan peyi a. Misye pral kraze peyi a. Menm chen nan geto visye wi. Menm chen nan geto visye. Nou gon chen douya ki rele sosyal. Wap pate lap veye w. Sosyal ap veye w. Menm chen visye nan geto. Wè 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 wè. N ap gen anpil jèn gason k ap travay epi nou pral mete kantin nan tou. N ap mete manje nan chak zòn pou moun ki fèb mwayen. Vouzan monchè! Enben mèsi wi, mèsi. Ou pa di nou kilè nou ka wè ankò, si n ap wè semèn pwochèn, ou pa di nou anyen. Bon, e n ap wè nan tribinal la. Ay! Enben oke, pa gen pwoblèm non. Lè m ap prale, èske m pa ka pase chache avoka pou al avè w? Poutèt m pa tèlman fiye yo. Sa w wè? Ah non, w ap toujou, wi. Pa gen pwoblèm, m ap fè. Fè sa pou mwen tande, poutèt mwen sèl m pap gen kouraj pou m lage yo. An m ap di w mèsi, fè sa pou granmoun nan tande vye nèg, w ap Bondye ap kouvri w. Ok.